Média 509, tankou jan n te di l la deja, e moun k ap swiv emisyon an, se pa sèlman gade emisyon an, paske m santi nou gade, nou gade, n moutre lòt moun, men nou pa pataje l. Olye pou pot telefòn nou bay moun nan ap gade l, pataje l a moun nan, abòne, like videyo, yon fason pou w ka ankouraje nou, sa w panse. Wi, se trè enpòtan, guys. Nou sipoze abòne, pataje, epi tou kòmante, konprann? Bay tout fanmi w nèt, se trè enpòtan. Moun yo pap kòmante non menm. E yo pap pataje tou non. Gen nèg ki nèg pa w sou Facebook baz. Bon nèg ou klik ou. Tankou nèg ou konnen byen menn. Nèg la gade videyo a, bon dèfwa li pa menm, li jis skip li. Li pa gade l, li pap pataje l, li pap abòne avè w menm. Non, La Familia 509 TV Show kòmanse santi bon anpil. Non, nou santi bon. Nou santi bon. Konprann, w ap gade nou la 18 me, w ap gade nou la 18 me se on lòt bagay. M ap gade misye la, lòt bagay, tout nèg byen klere menn. Men ou, alò eskize m wi, ou souvan jwenn sa wi, kòmsi nou menm nan kominote ayisyen an, youn pa sipòte lòt vre. Monchè, moun yo sipòte w, konn kisa moun yo ap tann menn? Fò w nèg klè. Tankou nou apèn ap frape, La Familia 509 gen yon bon tan, nou prèske nan 2 zan. Men nou pa t bay kontni tankou tanzantan. Nou apèn ap frape, sa vle di fò n vòlè konfyans piblik la, aprè nou menm pou yo apwouve nou. Ou pa wè sa m di w la? Tankou gen ti bagay fò n fè l toujou menm. Tankou dènyèman m sonje ou t ap pale m de kesyon bay rantre Etazini, men nou pa t gentan pale sou sa. Sa k ap pase konsa menm nan tè a menm? E pa mwen moun ap kriye tout sou tè a menn. L ap di menm frijidè l pa ka ouvè pou l al manje. Sa k ap pase konsa mesye? Pale m non menn. Etazini manje pa ka dwe konsa menn. Brother, alò eskize m kòmanse anvan. Yeah. Mwen gen yon patnè m ke mwen byen ansanm avèk li, m leve depi piti ansanm avèk li. Ok. Misye t ap viv Chili. Ok. Brother, se sè li ki fè li antre Ozetazini. Ok. Pandan sè li fè li antre Ozetazini, ok, la li di li ede l, misye pase nan pakou wout la. Non, depi w pa bezwen ban m detay yo, ban m jis antre Etazini. Paske se sa ki enpòtan pou nou. Ok, sè a ede l. Ok. Mwen pa, alò, Ayisyen p ap janm di w erè ke l fè, fot ke l fè, l ap toujou di men moun, men sa yo fè l. Ok, men n p ap janm di sa l te fè koz yo fè l sa. Youn nan bagay ke misye di ki fè m mal, se dèske kòmsi li al travay pandan sè a ke antre l, epi sè a fè manje, li lave chodyè a. Li lave tout bagay ki nan kay la. Tankou, non, non. Ret tann mwen, ret tann mwen. M bezwen klè ladan l. Tankou misye al travay, misye al travay. Sè a fè manje, epi anvan pou misye vini, sè a gentan lave chodyè, tout bagay clean. Sa vle di manje pa fèt nan kay la. Ya. E misye di m konsa li dòmi nan sa, e misye di m konsi li dòmi nan salon an, se sa li di m. Ok. Li dòmi nan salon an, pandan ke li dòmi nan salon an, yo fè l peye chanm kay la nòmal. Bon, ok. M dakò sa. E mesye, san bliye sa w t ap di menn. Èske w konnen Etazini, tankou nan jan moun y ap di w la, Etazini se youn nan kote moun bay manje plis enpòtans. E pandansetan lè nou Ayiti yo fè n konnen nèg ap pouse manje a pye, atè, Men pou ale pi lwen, mwen Ozetazini e dènye pwent mond lan. Paske tout bagay, ou wè tout bagay parèt expensive, ah, eskize m pou anglè, ou wè kòmsi tout bagay yo parèt on ti jan kòmsi Restren, restren. Restren. Non, monchè. Pandansetan yo di w se la Bondye pase wikenn li. E pa vre monchè, ban m di w, èske w konnen Etazini baz? Èske w konnen Etazini, ban m di w, èske w konnen Etazini se sèl kote Tankou nan kay avèk moun nan, si w gen ti food stamp ou konnen, bon m ap esplike moun k ap gade videyo a, tankou si yo pa konn kisa food stamp ye, food stamp se tankou lè w vini, gouvènman jere w yon ti bagay nan yon ti kat, epi avèk sa w ka manje chak mwa yo met yon 2 yon 300 dola sou li. Èske w konnen gen kote w rete isi, tankou w bay food stamp ou, ou bay tout bagay ou nèt pou manje, epi lè manje a kwit, Tankou si gen yon pwason nan manje a, tankou yo ta met pwason ladan l, se swa w pran ke pwason an oubyen w pran mouda. Tankou w pa ka pran, tankou nan bout nòmal kote gwo vyann pwason an ye. Kote vyann pwason an ye a menm. Yeah. Donk, sa ki pou n konprann mesye, wè chak moun ki antre isit, donk li jwenn yon moun ki resevwa l. Donk, moun sa ki resevwa l la ki ta fè yon pakèt bagay pou moun sa. Wi, men w gen dwa fè yon pakèt bagay pou moun nan epi w al pa fè anyen Ya, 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 m pa gen pwoblèm avèk sa. Pase ban m di w menn, ban m di w. Si moun nan vin lakay ou baz, ou fè manje nan frijidè a tankou w fè manje la, ou mete 14, ou mete 8, 8 bòl manje nan frijidè a. Pa egzanp, 8 bòl manje nan frijidè a, tankou 6 bòl pou ou, 2 bòl pou moun nan. Tankou depi moun nan fin manje 2 bòl pa l la, li pa ka rive nan 6 la. Yo man, se kòmsi w te met moun nan nan prizon baz. Bon, petèt. Moun nan pa ka, moun nan mete 6 bòl manje l la, depi w fin manje 2 bòl pa w la, si w bat w ap manje l nan 4 jou, manje l nan 4 jou. W ap manje l nan 2 jou tou, sa depan tou, sa depan de ou. Men rès 6 bòl pa moun nan pa ka antre ladan l paske l gentan konnen youn pou chak jou nan semèn nan, sa l pa dwe pyès moun ladan. Ya, mesye, gon bagay pou n konprann tou, anpil fwa, donk, moun ki vini lakay moun nan gen yon konpòteman ki anòmal tou. M panse nou dwe konprann sa. Paske isit gen yon bagay ki rele tan. Tan an li menm li pa pwobab pou pèsòn. Ok? Kòman ou pral konprann jodi an pou m resevwa m lakay ou, m pa kwè w ap travay, e se si ou menm ou leve chak maten w ap antre ta. E lè w vin la, ou wè kay la menm jan l te ye a, pa gen anyen ki fèt nan kay la. Non, paske moun Ayiti met nan tèt yo, sa pa. Kisa w konn anpil moun Ayiti met nan tèt yo? Tankou si yo vin lakay ou, tankou pandan yo lakay ou, w al travay, yo lave chodyè pou ou, oubyen yo te netwaye kay la, yo kouvri kabann, tankou se rete l rete avè w, tankou yo soti a menm prensip Ayiti a, tankou l rete a, w ap panse se rete l rete avè w. Men pandansetan, an reyalite, an reyalite, moun nan se rete w rete avè l vre, w vin lakay li. Men vin lakay moun nan, moun nan gentan set up tout bagay li, w vin la, e rete w rete avè l. Ou oblije fè yo. Moun nan p ap egzije w pou w fè yon seri de bagay. Men ou menm fò w konnen antanke moun, gon seri de bagay pou fè yo. Lè w leve kay moun nan, ou te sot Ayiti ou vin kay moun nan, moun nan ba w ti kote w poze w, annatandan w vole a pwòp zèl ou. Gon seri de sèvis ou ka bay moun nan. Konn sa m di w la? Sa ke ou di a mwen vrèman renmen l. Men m panse kòmsi nòmalman li fè kòmsi fè pa de kilti nou an kòmsi jan nou leve, jan Ayiti ye a. Se menm jan kòmsi anpil moun ki soti kòmsi Ayiti, yo pa konnen kòmsi lè ke yo fin sèvi nan yon fou, alò, eskize m pou sa m pral di a. Non mèt di l monchè, mwen pa di moun Pòtoprens, moun Okap oubyen moun nan peyi nou, m p ap souzestime. Pa konn kòman kòmsi pou yo sèvi avèk yon fou. Ah men lè w di ou eskize sa w ap di a, ki sa k fou pou nou? Mwen menm nèg andeyò m ye, mwen menm jiskaprezan bò lakay mwen y ap fè manje sou chabon menn, y ap fè manje sou bwa. E si gon manje k pi gou, si gon manje k pi gou nèg te ka manje, se yon manje k fèt sou recho. E w ap wè lè moun nan fin fè pran kòmsi 3 wòch la, epi li pran kòmsi 3 bwa li mete l, li klin li. Youn nan bagay ke nou genyen nou menm Ayisyen, se ke lè ke nou anfèmen yon chanm kay. Paske anpil nan nou nou menm nou vini la, nou pa, yo mande yon pay stub. Anpil moun pa konnen k ap gade nou la, pa konn sa ki sa ki yon pay stub. Yon pay stub kisa ke li ye? Se ke w ap travay epi chak semèn ou gon kòb ki peye asirans pou ou. An Ayiti ki rele ONA. Pou moun k ap gade nou Ayiti kapab konprann. Ok? Sa rele ONA ki peye yon asirans pou ou. Lè ke ou peye asirans lan kounye a la, ou bezwen 3 oubyen 4 nan pay stub sa pou kapab anfème yon chanm. Oubyen pou anfème, lè m pale de yon chanm nan, yon studio. Ok, ban m poze yon kesyon tankou nan sa w ap di a pou w pa fè istwa twò long. Ki pi movèz eksperyans ou genyen tankou nan lè w fèt vin isi? Ou te vin isi nan Biden oubyen nan nòmal? Premyèman, mwen vle pale de eksperyans mwen nan peyi blan. Non, non, mwen bezwen isi. Paske gon bagay nou bezwen set up la pou n fè tout moun konnen isi. Ok. Tankou lè w te vin isi, ou te vin lakay yon nòmal, oubyen ou te vin jwenn madanm ou, oubyen ou te vin jwenn yon fanmi w, yon sè oubyen yon manman. Lè ke mwen antre isi, mwen antre isi tankou se yon timoun, paske papa m pastè ki vin etidye pastè. Ok. Fè teyoloji. Ou mèt poze w la toujou. Ban m isi. Ok. Lè w te vin isi, kòman w vin isi? Ou vin isi. M antre isi pa CBP 1. Ok. Ou te jwenn moun tankou ki resevwa w oubyen ou te nòmal? Wi, m jwenn yon moun ki resevwa m nòmal. Ou te byen pase nòmal? Bon, m mèt di plizoumwen. Tankou yo te mete w dòmi nan sal la oubyen yo te ba w chanm pa w nòmal? Non, pou m byen di w, nan sal la m te dòmi. Nan sal la m te dòmi, men. Ou dòmi nan sal la. Ou te gen kabann, kabann nòmal. Bon ti kabann yo bay van, bon bagay n ap pwofite di. Anpil Ayisyen, kisa w konn, Ayisyen se yon bèt ki engra, menn. M ap di sa. Ayisyen se yon bèt ki engra. Ayisyen santi tankou lè l di moun kote l soti, tankou l blaze tèt li, manti. Non, l pa sa ditou. Mwen menm se yon fyète pou mwen pou m di yon nèg. Sa k pi enpòtan se akèy moun nan ba w la. Wè kèlkeswa nèg ki antre isi la, bon sitou pou nivo Biden, m pa konnen, Biden CBP One. Tout nèg nèt dòmi sou ti kabann yo bay van sa. Alèz. Se klè. Yon ti kabann ou nèke anvan w dòmi ou ba l van, sa depan de kote w dòmi, lè w leve, ou retire van ladan l, Kòmsi lè w pale kòmsi de moun Biden yo, de moun Biden yo oubyen de moun kòmsi. Non, m pa twò fokis, pase an reyalite, m pa ka pale twò devan moun Biden yo pase m pa twò konnen. M konnen de moun Biden yo avè nou. Gon bagay m t ap di a lè m pa fin di l. Ok. Nou t ap pale, ou t ap pale de bagay klin nan. Ok. Se ke lè, pa egzanp, la familia genyen lakay li. Ok. Mwen di bro, m pa gen fanmi Ozetazini non, m pa gen moun, e ou menm m genyen. Mwen konnen ou depi Ayiti. Ok. M ap rive Ozetazini, se lakay ou m ap desann. M bezwen yon adrès. Ok. La familia fè m vin lakay li. Ok. Pandan ke mwen vin lakay brother a, man, misye sot di yon bagay la. Mwen vin lakay moun nan, li ede w chèche travay. Ok. Pandan ke li ede w chèche travay, li ede w pou w al konnen kote kòmsi pou achte yon machin, kòman kòmsi pou pran wout la, eksetera. Menm yon bale m pa ka pase. Menm douch la m pa ka netwaye. Si m pase yon bale, se ke m rete avèk misye. Youn nan pi bèl eksperyans yon nèg te ka, youn nan pi bèl eksperyans yon nèg te ka viv Etazini, se lè yo mete w nan sal la pou dòmi. Gen tankou moun kote w rete a ba w ti sal la, ba w ti kabann nan, epi l mete w la. Li pa chalè non, mwen leve bonè. Li pa chalè. Non, li pa chalè. Li pa chalè pou mwen. Paske w gen dwa dòmi nan sal la, epi nan moman w dòmi nan sal la, jou dimanch w ap dòmi nan sal la, epi gon fèt nan kay la. Li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm. Ah, monchè, pa fè sa, monchè. Li pa pwoblèm. Li ka pa pwoblèm, wi. Li ka pa pwoblèm, wi. Sa pral depan de konpòteman ki gen nan kay la. Alèz, tankou ki jan de, non, ban m di w tou, sa pral depan de ou menm ki sa w respekte. Èske nou viv sa deja, mesye? Mwen, sa pase nou gen moun ki pa renmen fèt. Yo, piti. Mwen menm, natirèlman, mwen renmen, mwen renmen ti plezi. Sòlda. Si sa ta rive m, li p ap ban m pwoblèm. Sòlda, ou pa renmen plezi, menn. Ou pa ka renmen plis plezi pase m, menn. Alèz. Ou konn sa k fè m di w sa? Gon kò w menm. Kò w gon lè l di a, Ni plezi, ni manje, ni tout bagay, mwen m pa ladann e dòmi m pral dòmi. Mwen pa bliye ke m pa lakay mwen, si yon moman m ap sove. Paske sa pa fèt chak jou. Si yon moman m ap sove. Si w poko nou ka Etazini pou w dòmi nan sal la, epi pou gon fèt nan sal la, epi se kote w dòmi an, pou w wè l minwi, fèt la pi rèd. Inè fèt la, dezè nan lè kò w di w pral dòmi an, ou bezwen al dòmi, se lè sa nèg fèt ap pull up nan fèt la baz. Se menm bagay wi. Mwen Ayiti, lekòl mwen nan moman nan moman n ap pale la. Ok. Ok? Nan moman pandan n ap pale la, mwen ap peye lekòl pou 2 ti sè m. Se prèske menm bagay la wi. Nou p ap antre, nou p ap sòti. N ap rete nan menm sijè ke nou ye a. Nan menm moman m ap pale ansanm avèk nou la, mwen gen 2 ti sè m Ayiti. E 2 ti sè m sa yo m ap peye lekòl pou yo. Patnè m yo pa janm fè yon mwa. M ap peye 17 mil dola pou youn. Li pa janm fè yon semèn lekòl nòmal wi. Fòk ou konnen w lakay moun. Lè ke ou lakay moun, moun nan ka fè anbyans nenpòt dezè twazè di maten. Ou ap jis fokis pou travay. Ayisyen gon bagay lakay li, ke misye m ansanm avèk misye la, misye ka fè tout bagay pou mwen. Non. Misye ban m yon kote pou m dòmi. Li ba w yon ti tan, yon ti tan, pandan yon mwa. Men pandan kote ke l ban m dòmi an, l gen dwa annik vini l pipi la. E pou li li ye. Pa nan respè ke l genyen pou mwen, li gen dwa pa fè l. Men si nèg la fè yon bagay katrè, senkè di maten, li kapab fè l. Mwen menm ka chache yon kote mwen alèz mwen fè ti kabicha m. E pa lakay mwen. Ayisyen gen yon pwoblèm. Yo viv. Yo viv. E frè m k ap ede m. E la familia k ap fè tout bagay pou mwen. Non. La familia rele m nan Kansas City. Li fè m vini lan cho l. Li fè m vini isi l ban m kote pou mwen travay. Pandan l ban m kote pou m travay la, m pa ka rete dòmi. M pa ka rete dòmi nan studio a. M pa ka rete dòmi lakay li. Ou ka dòmi nan studio a, men fò w konnen w ap fè yon ti tab dòmi. Pou yon moman. Se menm jan. Èske, ban m poze w kesyon. Non, misye m pa ka poze kesyon sa. Èske pandan w te nan kay moun nan, moun nan pa t ap siveye w lè w ap pran manje nan frijidè? Jisteman, sa bèl Monchè, non, non, non. Chak kou w ouvè frijidè a, moun nan la l ap siveye w pou l wè kantite manje w ap pran. Non, non, non. Ah, monchè, sa pa rive m. Sa pa rive m. Non, sa pa rive w. Mwen menm sa m ap di w la, m konnen. Li ka pa rive l, li ka rive yon lòt. Yeah, alèz, alèz. Yo, li rive majorite moun ou wè moun ap plenn sou entènèt, men nou pral ouvè frijidè a epi moun nan ap kontwole fòs manje w ap pran, menn. Yeah, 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 yeah. Mwen m te yon kote, lè m vin isit, pa gen kesyon bagay manje. Ou gen dwa pa pale, menn. Ou gen dwa pa pale. Se klè, se klè. Paske nèg gen bagay ki sekrè, nèg gen dwa pwoteje nèg ki lakay li a. Se klè, pa gen afè ni afè bòl pa. Mwen m konnen majorite moun ki vin isi, menn, w ap pran manje a, menn, frijidè a poko fè krip li ouvè. Moun nan gentan la lap kontwole menn. Oh non. Ap kontwole. Petèt mwen menm kote m te desann nan tou, manje fini, manje fèt, pa janm manke manje nan frijidè a. Yo menn sak pase? Poukisa moun bay manje enpòtans isi konsa menn? Non, kèk fwa e pa manje a moun nan bay enpòtans vrèman non mesye. Se tan moun nan ba. Men se tan, ya. Pwoblèm nan se tan moun nan fè manje a. Monchè, mwen e pa sèlman manje non moun bay enpòtans isi. Menm yon machin. La familia antanke patnè m, misye gen yon eksperyans nan peyi blan. Pa fòseman Ozetazini non, kote l te ye oparavan yo. Misye se yon orijinal nan sans pa l. Depi lè m kwaze avèk li. Misye ap gen 4 machin l ap di Makens, pran machin sa ale. Machin nan te mèt fè nenpòt 2, 3 jou nan men m. Yon citizen p ap kite w fè machin li dòmi nan men w. Bon, youn nan bagay nèg ki la lontan yo pa nan fè fè zanmitay a nèg ki fèk vini. Se sa. Se pa sèlman manje. Nèg la pa nan zanmitay avè w. Si l pa ka itilize w, ou pa ka zanmi l. Isi menm, menm, isi menm benyen w ap benyen nan douch moun nan siveye w. Konbyen tan w ap fè? Konbyen gout dlo koute? Talè di w m bezwen pipi wi. Men brother! M bezwen douch la wi. Nou poko fini. Men tande, nou se, tande, nou se Ayisyen. Nou se Ayisyen. Douch la wi, nou poko fini. Yeah, nou se Ayisyen. N ap travay. Nou ka peye ti bill yo. Mwen menm mwen wè na latino yo. Gon yon emisyon tou dènyeman la misye fè ansanm avèk DJ Fly. Si e la, non. Ou wè latino yo? Latino yo viv pi byen pase nou. Yo viv byen. Ou konn sa k fè m di w sa? Nan kay sa a, Ou wè tankou n ap viv la, n ka viv de nèg, twa nèg, la te nou ap met 13 nèg ladan. Ou wè nan 13 nèg k ap nan chanm kay la, youn p ap janm nan diskisyon a lòt. Jamè. Tout bagay ap fèt jan l dwe fèt. Men w Ayisyen, depi w mete twa, kat nèg ladan l, bagay la p ap fèt menm jan la. Si misye pa lave chodyè a, li menm li p ap lave l, paske misye te dwe lave l. Alò, eskize m. E vre. Eskize m. Non, Latino viv pi byen pase nou ansanm. Alò, eskize m. Mwen gen yon kesyon pou nou twa la. Ki sou platfòm nan la. Nou 3 la. Nou wè jan sitiyasyon Ayisyen kòmsi jan n ap viv Ozetazini. Nan pwoblèm manje, nan pwoblèm machin, nan pwoblèm kòmsi nou 3, 4, jan n ap viv, nou 3, 4 pa ka konple kòmsi pou nou jere yon ti chanm kay. Kisa k fè sa? Èske se pwoblèm edikasyon an? Èske se pwoblèm kòmsi jan paran nou leve nou an? Èske se pwoblèm kòmsi jan Ayiti ye a, strès la? Kisa ki fè sa menm? E se pa sèlman Ozetazini, li fèt Chili, li fèt Bwazil, li fèt on pakèt kote nou pa ka ini nou pou nou viv. Sou di sa la, 13 latino ap reyini yo. Yon sèl ti kote la. Yon sèl ti kote. Yo pap janm nan diskisyon menm yon jou. Men nou 3 la. M vle pou nou reponn mwen youn apre lòt. Monchè, kisa k fè sa? M ap di w kisa k pase. Sa m pral pale de li la a, se pa bagay m twò ka antre ladan l non, paske l mande de done espesifik. Fò m pale sa m ap di a tankou pou m lè m ale nenpòt nèg ka chèche l. Kisa l ye? Lè yo t ap mennen nou an Af, lè yo t ap soti avèk nou an Afrik pou n vin ann Amerik, yo te pase pran nou nan diferan tribi. Tankou w wè sa m ap di w la la a, nèg ki te pi piti pase m t ap tann Ayiti chanje, nèg ki pi gran pase m ap tann Ayiti chanje, tout nèg ap tann Ayiti chanje, yo p ap janm wè sa. Paske sa k fè sa, nou pa gen menm ideyoloji, nou pa gen menm san, menm si w wè nou nwa, nou pa menm san. Paske lè yo t ap soti a nwa yo ann Afrik pou yo vin ann Amerik, yo te pase pran nèg Senegal, yo pase pran nèg Ginen, yo pase pran nèg Kenya, yo pran ki kote ankò? E nan kontinan afriken an, yo pran yon gwoup nan chak kote. Sa vle di, lè gwoup sa yo vin, wè, lè yo vin set up ann Ayiti, sa vle di menm si w wè yo antann, yo pa menm vre. Yo nwa menm jan, tankou nou pa menm. Men pa bliye, nou gon nonb de tan ke n ap viv. Non, pa gen bagay sa. Se yon bagay ki nan sans ou. Nan sans ou. Si m vin la, ou di m Mackenns, monchè, m achte, gen yon babankou la, e pa pou mwen l ye non. Ok. Men, ki kantite w sipoze bwè? M pa sipoze depase l. Si w di m Mackenns, ou vini la, patnè m. Tout bagay se pou ou menm. Fè sa w vle. Tout bagay se pou ou l ye. Yeah. Mwen vin avèk yon lòt patnè m pase l lòt la. Men pa bliye nou gon nonb de tan ke n ap viv. M ka abitye avèk koutim ou. Non, M gon nonb de tan. Ayisyen pa adapte. Menm si. Nou pa adapte nan labib, alò eskize m, tande, tande, tande. Nan labib, nou pa p antre twòp nan pati bagay kòmsi espirityèl. Ok? Nou pa p antre kòmsi pou nou pa jije, eksetera. Men, lè mwen gen 10, mwen gen 20 gwoup nèg m ap viv avèk li. Paske mwen, mwen fè sa deja nan college. Nan inivèsite m. Kòmsi, pandan m nan inivèsite a, mwen jwenn moun ki pale espanyòl. Moun sa yo. An Ayiti oubyen isi? Non, Venezuela. Ou te nan inivèsite Venezuela? Yes. Moun sa yo, kisa ke yo fè? E m pase yon pakèt lòt peyi. Chili, Bwazil, mwen wè kòman moun sa yo viv. Kòman yo viv? Yo viv, nou pa pale menm lang. Ok? Tande byen wi. Nou pa pale menm lang. Blan ansanm avèk ou, nou pa gen menm sant kò. Ok. Nou pa menm. Pou nou ale pi lwen, nou pa menm. Kòman fè moun sa yo, yo gwoupe yo, yo viv? Menm si, pandan ke nou t ap vin ann Ayiti a, ou sot di l la, ann Afrik. Yo te pran nou plizyè kote. Yo pran nou plizyè kote. Nou pa sot menm kote. Nou pa sot nan menm zòn. Ok. Nou sot menm kote, nou pa sot nan menm zòn. Ok. Kounye a la a, Gon bagay pou nou di tou. Kapab, sa k fè n ap viv jan n ap viv la, se bagay Bwa Kayiman an, san kochon an. Non, e pa sa, monchè. Non, se pa kesyon kòmsi plizyè nan nou menm, nou sòti plizyè kote. Paske m fè yon pakèt eksperyans ansanm avèk Brezilyen. Ban m di w bagay, kèlkeswa peyi, Nou viv byen, y abitye a koutim mwen. Wè bagay Bwa Kayiman w ap di la, pa al sou li. Paske kèlkeswa peyi pou l pran endepandans li fòk gen san koule. Nou pa gen Bwa Kayiman se jis san k te koule. Non, nou pa gen. Ke l te kochon, ke l te pa sesi sela, ou pa ka anpeche san koule. Kanpe la pou Ok. M gon ti sijè ki trè enpòtan paske tan yon ti jan nan men nou. Ban m enpòtan. M ap gade mwen Ayisyen ki te gen Ayisyen ki te gen bwouwèt manje a menn. Tcholo, pale de Tcholo. Tcholo. Sou Instagram, m kwè Tcholo, m pa fin raple m non misye non. Tcholo. Ki kote misye ap viv isi la? Misye ap viv Philadelphie. M pa konn si nou wè bagay sa menn. Ayisyen vini menn l ap M wè videyo a men Misye te konn vann aleken. Misye te konn vann aleken an Ayiti. Misye te viral yon lè sou rezo sosyo kote tout moun ap pale avè l, ap gade bwouwèt li konn ap pale sou li. Ya, mesye anpil fwa, mwen se frè a sot di bagay talè an. Pwoblèm nan mesye, se pwoblèm edikasyon ke li ye. Edikasyon. Pwoblèm edikasyon li ye. Li pa pwoblèm de kote li sòti. Se menm jan sa Tcholo sot fè la. Pou mwen menm, tande byen, tande byen sa m vle di a. Pou mwen menm, m wè sa misye fè a, M p ap ba w manti, m pa renmen l. Mwen m pa renmen l. Sitou nou se nwa, nou se nwa, nou se ayisyen. Menm lè w tande kòmsi Miami, nou gen moun ki reprezante, ki depite, ki senatè, eksetera. Pa bliye ke nou se nwa. Misye, gen yon dam mwen ki te konn vann pate, li te konn fè yon show menm jan avèk La Familia. Dam sa rele Sterline. Li te konn, li t ap viv Sendomeng. Dam sa, tande byen wi sa m ap di a. Dam sa t ap viv Sendomeng, li te konn pale avèk plizyè atis, eksetera, m pa bezwen al nonmen non yo, bagay sa yo. Lè demwazèl la vin isi, kisa l fè? Li vann pate. Alò, li pa t gen yon kòmsi yon, pou m pa rive twò lwen, li pa t ko gen yon twòp ide pou l te fè yon platfòm, menm jan La Familia mete yon platfòm nan Kansas City. Li gen dwa pa t gen twòp ide sa. L al vann pate. Pandan l al vann pate a, li pa gen pèmi, sa yo ki rele pèmi kondi a. Li pa t gen l, yo arete l. Pandan ke yo arete l, alò eskize m pou non moun ke m pral site la. Blondedine Ferdinand ede l avèk yon restoran. Se menm jan avèk Tcholo. Se vre. Nan sa w vle fè m konprann, tankou misye ap chèche yon fason pou l jwenn yon moun ki ede l, pou l ka fè yon bagay ki pi. Pou mwen menm, e pa vre. Sa w di a e pa sa. Paske gen plizyè moun k ap pale sou Instagram, Facebook, TikTok, ki vle ba misye yon restoran. Men e pa konsa misye te fè l, patnè. Misye, gon bagay Li pa bon, m pa renmen labouwèt la. Misye te ka fè yon bagay. Non, CD. Misye te ka ale nan lakay li, tankou nan chanm kay li, epi l mete menm bouwèt la. Menm bouwèt la. Epi l fè videyo, di a mezanmi, ou konnen m te kòmanse Ayiti a bouwèt la, men sa m te konn fè, kòm kounye a m Etazini, m ta renmen fè yon bagay, m bezwen sipò nou. Yeah, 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 Men pran lari Etazini m konnen la avèk yon bouwèt w ap vann manje Li pa bon. Wè misye, kòm bouwèt la pa gen manje ladan l. CD. Non, li te ka fè sa nan yon 18 me. Li te ka fè sa nan yon fwa. Sòlda, depi se manje li Etazini yo p ap pran l nan men w. Menm nan yon 18 me pa gen. Menm nan 18, misye te ka mache a bouwèt la san anyen ladan l. Li te ka mache, menm avèk yon bwason gaz, yon bwason alkolik misye pa ka mache ladan l. Mesye, sa m te di talè an. Misye te ka mache a dlo ladan l, ap bay moun. Dlo, li kouvri l, ap pouse l, ap bay moun avèk drapo Ayisyen. Mesye, se pwoblèm edikasyon ke li ye. Edikasyon, se sa. Ou wè sa ki pase la, m sonje l pase Meksik konsa. Donk gen yon ta d'Ayisyen, ou wè yo, y al vann bò lari an. Pandansetan w ap wè polisye meksiken yo k ap kouri dèyè yo, yo pa dwe la. Kouri dèyè yo, pa kite yo chita la, netwaye voye dlo sou yo. Paske menm jan avèk isi an tou, w ap wè moun nan pran bagay pèpè l, li ouvri nan lari an, poutan.